loksidan fè. Men se pa sèlman an Ayiti loksidan fè sa non. Loksidan fè sa nan peyi Ikrèn. Yo chwazi yon atis, yo chwazi nenpòt ki moun, men ki pa konprann politik. Epi yo di men pouvwa a, sa vin koz rezilta a pou nou, li katastwòf. Ann pran Jean Bertrand Aristide ki te vin prezidan. Mwen menm m pa t konnen bagay sa yo. M te konnen se te yon bon bagay. E poutan, te gon pati nan loksidan ki konn Jean Bertrand Aristide, men te gon pati ki te konprann non kisa loksidan fè, yo kite Aristide pase, ebyen, yo konnen byen kote Aristide pral tonbe. Yo konnen byen kote Jovenel Moïse pral tonbe. Lè moun nan prezidan, Azayèl, moun nan pa gen yon politik piblik nan sante, li pa gen yon politik piblik nan edikasyon, li pa gen yon politik piblik nan ekonomi, li pa gen yon politik piblik nan sekirite alimantè, sekirite sosyal, sekirite piblik, e nan tout lòt domèn yo, li pa gen yon politik piblik nan kesyon pwodiksyon, malerezman, e nan tout lòt domèn yo ankò ke m pa gen tan site, menm si moun sa gen volonte, li p ap kapab ofri altènativ e ni devlòpman peyi a alewè pou l atake sistèm nan. Loksidan, ansanm avèk moun sektè ekonomik yo, chak fwa sistèm nan an danje, yo voye twoup ban nou. Se yon fason pou yo renouvle tèt yo. Loksidan, sistèm nan pa bezwen renouvle tèt yo pou 20 tan, pou 25 an. Chak 5 an, yo fè nou pase 3 zan, 4 an nan deblozay politik. Epi, yo ban nou yon eleksyon pike kole, yo vann yon moun, epi yo di pran pouvwa a. Epi kounye a, Loksidan santi li alèz. Jodi an, Azayèl, Loksidan pa alèz pou fè l menm jan an. Paske Loksidan, tout moman ou wè li pa fè eleksyon yo, se paske l pa alèz. M vle peyi a konprann byen pou yo konnen nan kisa yo ye la. Ariel Henry pa genyen lejitimite pou l antreprann yon bagay konsa. Se sa k fè nou menm, nou te bòykote aktivite ki t ap fèt, fowòm ki t ap fèt onivo peyi Jamayik. Jodi an, ban m pran egzanp Azayèl. Si w di w pral fè refòm jidisyè anndan peyi an, sa vle di kisa? Ban m pran egzanp. Nou ta di nou pral refòme sa n rele lajistis ayisyèn. Ann di nou pral refòme kesyon oubyen nou pral lanse yon lwa sou krim sibènetik. Sa vle di kisa? Non sèlman fò w konnen milye an. E sa k gen ankò? Non sèlman fò w mennen anpil ankèt, fò w gen ekspètiz lan tou, li mande teknoloji. Sa vle di, si w pran desizyon pou antre nan lojik caricom nan, ou pral pase plis ke 6 an, 7 an nan peyi a pa gen eleksyon. Ebyen, an gwo, pitit Desalin pa pou yon refòm enstitisyonèl, nou pa antre nan lojik yon gouvènman tranzisyon sou baz tankou sa ki la, gen ase kapasite pou antreprann yon bagay konsa. Ebyen, lè blan yo wè sa enposib, alòske kominote entènasyonal lan yo pè eleksyon, yo poko prè pou eleksyon, non sèlman sektè ekonomik lan li pa prè pou eleksyon, sektè tankou wè kominote entènasyonal lan e anpil lòt sektè ankò yo pa prè pou eleksyon, ebyen yo di yo pa nan lojik eleksyon. Kisa pou yo fè kounye a? Laboujwazi wè yo an danje, pèp la vin vilnerab, vilnerabilite pèp ayisyen an avèk sitiyasyon enstabilite. ensekirite ki gen anndan peyi an, ebyen, la kominote entènasyonal, kisa yo di yo menm, y ap pral voye twoup anndan peyi an. Nan plizyè okazyon, genyen peyi tankou Lachin ki pa te dakò, e gen lòt peyi ankò, ikonpri Larisi ki pa t dakò. Men kounye a, gon rezolisyon ki pase. Lè rezolisyon an pase, se pa di Lachin di oubyen Larisi pou ke Ameriken vin anvayi nou. Non, non, m pa kwè se sa. Nou menm, gen rekòmandasyon ke nou te fè, nou pale avèk peyi sa yo, nou te di, yo ka toujou pran ekspètiz on peyi tankou San Salvadò, on peyi tankou Kolonbi, on peyi tankou Gwatemala. Yo ka toujou pran ekspètiz nan men peyi sa yo, men kounye a, d'une façon unilatérale, pou n ta wè Lèzetazini debake ann Ayiti, m pa kwè pèp ayisyen pral dakò yon bagay konsa. Dayè, pa rapò plizyè okazyon yo fè l deja, ki rezilta l ban nou? Oken rezilta. Se yo menm ankò ki ban nou fòm leta sa a, se yo ki ban nou edikasyon, se yo ki ban nou pwogram sante, se yo ki di nou men ki modèl ekonomik pou nou mete an aplikasyon, se yo ki di nou men ki leta pou nou genyen, se yo ki ban nou lame, se yo ki ban nou lapolis nasyonal. Malerezman, kòm rezilta, se katastwòf total kapital. Ebyen, pou nou menm, nou ta santi sa se ta va on bagay vrèman anòmal pou n ta wè Lèzetazini oubyen Kanada anvayi nou, voye twoup anndan peyi an, se pa on bagay ke nou ta dwe asèpte pèp ayisyen. Kòm nou menm, nou an diskisyon avèk anpil anpil peyi, ki anpil fwa an nan yo vote rezolisyon an, nou menm, n ap kontinye pale avèk yo pou n konnen an lon e an laj, yon tèl okazyon, yon tèl otorizasyon, yon tèl men leve, ki sa l pral genyen anndan l pou peyi Dayiti? Èske se menm sa ki te vini deja, minustah ki te vini deja? Okontrè, se tout kalite epidemi yo pote lakay nou. Mwen menm, a ma konesans, m pa kwè, pa rapò sa m konnen, yon tèl desizyon li pral pwofitab pou peyi a. Okontrè, moun sa yo si yo ta vini, yo pral konsolide non sèlman Ariel Henry, ikonpri le sektè ekonomik, ki yo menm tan swete sa pandan okazyon vin eseye okipe nou pou yo kapab kase soulèvman popilè lan ki pral retounen ankò anndan peyi a. Nou menm, m prèske sèten, jan anpil moun swete l lan, pou se konsa tou nou menm tou nou te kapab swete l. Bon! Sa m panse ke ou byen detaye l pou nou la a. Trè, trè byen detaye. Kounye a, nan menm anje m ap gade a, sou plan politik, èske w pa kwè ke lefè ke gang yo fè lapè antre yo, epi antretan on rezolisyon pran, èske se pa on je politik k ap fèt pou 1, paske yo gen yon rapò 30 jou pou yo bay, si wi y ap voye fòs la ou non, pouvwa a antisipe pou fè gang nèg yo, piske se gang pa yo kreye lapè, yon fason pou Ariel ka bay yon lòt vizaj a lentènasyonal pou eleksyon. Dezyèm aspè a tou, si nan konsèy l'ONU an, yo pa anvizaje retire Ariel, men okontrè, yon fòs espesyalize, èske sa a tou pa yon posiblite pou ranfòse kapasite Ariel pou eleksyon? Di m non. Ekoute Azael, yon tèl demach, m pa konn si w tande m trè byen. Trè trè byen. Yon tèl demach ap gen tout enterè ladan l, sof enterè peyi a, enterè pèp ayisyen an. Nou abitye avèk jan de bagay sa yo. Ou wè sa k pase? Menm si w ta wè gen lapè, e m ap di w sa, jodi an, an tout verite, si yo ta di gen lapè, men se pou konbyen tan? Sa vle di, menm kle ki di lapè an, li gen pouvwa tou pou l di kontinye enstabilite an. Nou menm, nou te toujou opte pou yo kapab gon travay ki fèt an pwofondè, an amon e an aval. Jodi an, kominote entènasyonal lan k ap jwe jwèt avèk nou, Azayèl, e n ap repete l ankò, nou menm nou di tou kou, fòk gen sekirite anndan peyi an, e Ariel pa kapab an oken ka òganize eleksyon paske Ariel twouve l nan kafou, li depase pa lèzevènman. Nou pa bezwen kesyon fòs pou vin konsolide Ariel Henry. Nou pa bezwen sa. Yon fòs k ap vini ki kapab oryante jan m sot defini l la a, se pa pou l fèt avèk Ariel Henry. Paske peyi a dwe konnen, jan m sot ap pale la a, kominote entènasyonal lan ap di yo bezwen lapè, yo pral òganize yon fowòm, e fowòm sa a, li pral bay sa n rele yon rezilta, men yo fè l deja avèk gwoup 184, nouvo kontra sosyal, menm rezilta yo. Jodi a se ensekirite, se marasa ekonomi, se dekapitalizasyon klas mwayèn nan, decheyans sosyete an. Pitit Desalin yo, nou menm, nou pran nòt e nou di n ap revize sa n rele ajannda nou pou ke nou pouse non sèlman do Ariel Henry nan tèt pouvwa lan, ikonpri la kominote entènasyonal ki yo menm vin avèk yon seri de plan ki pa nan enterè pa nou e tout sa yo fè li pa an favè nou. Nou menm, jodi an pandan m ap pale avè w lan, pa gen opsyon an oken ka nou te kapab di pou n t al konte sou gouvèneman ki la a, ikonpri la kominote entènasyonal, s on bann mantè moun sa yo ye, s on bann mantè yo ye wi. Azael, nou menm, jodi an, nou panse moun sa yo, yo tonbe, yo depase pa lèzevènman, nou pa pral pèdi tan avèk yo, e nou menm nan peyi n ap pale avèk yo kòm zanmi ki anpil fwa nou gen kontak avèk yo, nou pale avèk yo, nou di yo tou senpleman depa Ariel Henry ki pa gen ki pa gen anyen, anyen, anyen ditou ke l ka pote pou peyi an, li depase. Dayè, lè yon moun pral gen 2 zan, 2 zan li pral genyen la a nan tèt yon peyi, menm Boniface ke moun t ap kritike tankou Ariel, li te pran 1 an sèlman pou l te ban nou eleksyon. Epi, eben mezanmi sa n ap gade la a? Sa vle di, nou pa ka konte sou moun sa yo an oken ka pou yo vin di yo pral ban nou sa n rele lapè, sa n rele referandòm. Non, nou pa ka dakò. Moun sa pa ka fè anyen pou nou, Azael. Donk, Senatè Maurice Jean Charles, an nou retounen pa egzanp, e n ap pran 90 pa rapò a jodi a. Sot 90, nou konnen nou soti nan yon diktati ki te genyen petèt e avantaj li, e enkonvenyan li, se lojik, nou vin tonbe nan yon è demokratik. Mentnan, ou menm k ap fè politik, ki gen yon dimansyon politik entènasyonal e trè rafine, donk pou m pa flate ou, èske demokrasi yo te ban nan kad apre depa Jean Claude Duvalier a, èske se te yon mwayen pi fyab, pi aksesib pou sistèm nan te gen pou lentènasyonal la, oubyen pou sistèm nan te renouvle tèt li ofiramezi? Poukisa m di sa? Ou menm k ap fè politik, ou menm k ap fè politik, ki gen dimansyon politik, ou konprann ke sistèm nan ofiramezi gen kapasite pou l renouvle tèt li, e se ke anpil lidè politik oubyen anpil jèn k ap fè politik pa konnen tou, e anpil nèg ki nan syans, e k ap fè, ki fè syans politik, pa konprann, men, vi a eksperyans politik ou, ou menm konprann. Jodi a, sistèm nan li anbarase, li an petren, li twouve l entre l'enclume et le marteau. Pou ou menm, ki meyè estrateji yo panse ke yo pral itilize pou sistèm nan renouvle? 1, Ki meyè estrateji ou menm tou kòm lidè de goch nou pral itilize pou nou rapatriye souverènte peyi a nan men peyi enperyalis yo? Trè byen. E lè Jean Claude Duvalier tonbe Azayèl, te gen yon lit anndan peyi a. Men, pa nayivte non, Loksidan rekipere mouvman an. E m pral pale avè w, èske ou te konn yon pè, te gen yon kire de te gen yon kire de legliz ki te rele Pè Antoine Adrien. Wi, wi, wi. Ebyen, lè moun yo nan lari, Loksidan avèk sistèm nan oryante depa Jean Claude Duvalier an. Ou wè sa yo di nan tèt moun yo? Ann al dechouke ti makout. Ann al dechouke ti atache. Ann al dechouke bòkò. Epi, mèt sistèm yo rete la an plas. Okontrè, y ap ri nou. Ki sa k pase? Pandan mouvman an fèt, Loksidan santi li an danje, li fè apèl a Pè Antoine Adrien. Alepòk, mwen menm m pa te gen tout konesans sa yo nan politik, m te jenn ti gason. M te vrèman kontan. M te di, men genyen on pè ki vin pale pou nou. Lè kire an vin pale pou nou, se te on delivrans. E poutan, kisa Antoine Adrien fè? Li pran mouvman ki te nan peyi an, se te yon mouvman ki ta pral chavire sistèm nan, epi li kanalize l, epi li vin kalme tout bagay, epi yo di nou demokrasi, epi sistèm nan tounen pi rèd. Pandan plizyè okazyon, lè te gen mouvman ki t ap fèt ni sou Martelly ni sou Jovenel yo, w ap wè gen de moun ki soti nan sistèm nan ki vin chita sou tab konferans ansanm avèk nou. Ou wè m leve kite tab lan, m di men mesye m retire kò m. Moun ki pa gen fòmasyon politik, yo di w Moïse Jean Charles kite mouvman an. Non se pa mouvman an m kite. M gentan wè laboujwazi vin rekipere mouvman an. Vin rekipere mouvman an. Men fò w gen tan pou pran, pou konprann sa. Kisa loksidan fè? Lè gen eleksyon, loksidan pa ka vin mete diktatè anndan peyi a menm jan. Lefètke loksidan pa ka vin mete diktatè anndan peyi a menm jan, yo ban nou eleksyon pike kole. E lè yo pral ban nou eleksyon sa yo, yo divize sosyete an. Gen de kanpay ki vini. Se sa k fè, Azayèl, ou pa wè moun politik ki pran pouvwa. Se sèlman Maniga ki pran pouvwa nan peyi an kòm lidè politik. Jean Berthe Aristide soti anndan legliz lan, Preval soti anndan sektè ekonomik lan, Martelly soti o nivo sosyete sivil lan e ou jwenn Jovenel tou ki soti nan monn antreprenè lan e moun sa yo.